Bonswa fanmi m yo, kijan nou ye? Mwen di nou tout mèsi ke like, comment, share avèk subscribe. Tanpri kontinye fè sa pou nou kapab ede chanèl la grandi. Mwen konte sou nou tout pataje, kòmante, fè ti kozri ansanm avè m, fè ti pale ansanm avè m. Epi tou ou kapab di m ki topic, ki sa w ta renmen wè nan chanèl la. Ou konprann? Fon ti evalyasyon, ban mwen ti feedback ou yo paske sa trè enpòtan. E yon bagay ki bon se lè w pa pè pran kritik. Epi ou menm tou lè w ap bay kritik, ou bay kritik ki konstriktiv. Ou vle m grandi, w ap montre m kòman, w ap montre m kote mwen fè fo pa pou kapab ede mwen grandi. E se konsa tou, lè n ap viv youn ansanm avèk lòt pou nou ka byen konprann moun ki bò kote nou an, fòk nou chache konnen egzakteman kilès moun nou ye. Lè nou fin konnen kilès moun nou ye, n ap mande egzakteman moun ki sou kote w la ki jan de moun li ye. Ki ve di, tout sa ke w pa ta renmen pou tèt ou, eseye pa fè pwochen w li. Pa fè pwochen w li, paske lè w ap gade lòt la se pou w wè refleksyon ou menm nan lòt la. Epi, lè w fin fokis sou kilès moun ou ye, kilès moun ki sou kote w la ye, w ap mande ansanm, lè n ap travay ansanm, kisa nou ye, kilès moun nou ye, kisa nou ye e kisa nou kapab reyalize ansanm. E tout sa fèt pati de kritik la. Si yon moun ap ba w kritik, pa pè resevwa kritik la, men ou menm tou k ap kritike, bay moun nan kritik pou moun nan kapab grandi. Pa pote ankenn dekourajman, paske jan li di nan Bib la, pawòl nan bouch nou kapab beni, li kapab modi. On senp pawòl ou di yon moun, li kapab detwi l, li kapab detwi motivasyon l, li kapab detwi detèminasyon l. Se vre, pèsonn moun pa kapab ba w, ni montre w kòman pou gen motivasyon, kòman pou gen detèminasyon, paske se yon bagay ki enkane nan ou menm, se yon bagay se sèlman si w vle travay sou li pou li parèt. Men alèd de kritik yo. Lè kritik yo vini, nou pran yo, nou analize yo, nou gade egzakteman kòman li mache pou nou. Epi avèk sa, nou kontinye grandi, nou kontinye mache, nou kontinye naje. Paske nan lavi a, se sakrifis ki fè nou rive. Si nou chita, n ap plede pwokrastine, si nou chita la byen parese oubyen paresez, nou pa janm fè anyen, se gade n gade n ap wè ane ap pase paske jou yo pa tann pèsonn. Tan pa tann pèsonn paske kit ou fè yon bagay, kit ou pa fè yon bagay, l ap mache. Se sa k fè fòk nou itilize li jan nou sipoze itilize li pou nou kapab grandi. Alò, an nou anbrase youn lòt, an nou chèche konnen kilès nou ye, kilès pwochen nou ye, e ansanm kòman nou kapab grandi. Mwen di nou ankò mèsi pou tout sipò nou. Mèsi pou tout tan nou pran, nou pataje, nou gade, nou subscribe, nou like. Mwen di nou tout mèsi pou sa. Tanpri, kontinye ede sipòte chanèl la, paske chanèl la gen yon pakèt bagay ki pou vini, men fòk nou montre m plis ankourajman. Mèsi, mèsi e mèsi. Sonje kite yon ti kòmantè. Bizou, bizou. Mwa.